Bravo paske m wè Premyè Minis Garry Conille ap fè efò pou wè si la garanti sekirite pèp la. Premye Minis, pèp sa ap soufri lontan. Mwen menm, m te kapab di m se yon viktim anndan peyi sa paske m pati nan peyi sa, sa fè lontan. E chak ane m toujou make pou m ta al nan peyi a, m toujou gen difikilte. Men, jodi a, a bèl travay sa m wè ou soti pou fè a, mwen te dekonfye de ou, alaverite, okòmansman. Men, se yon pwoblèm pasyans, paske pèp la pa ka tann ankò. Se vre, ou mèt tande m ap plenyen, men mwen menm m pa nan peyi a. E pèp ki Ayiti a, se yo menm ki konnen kisa yo soufri. Jèn ti medam yo ki soufri vyòl, kidnapin, tout kalte zak sou yo. Men jodi a, nou kontan anpil. Mwen m kontan paske m wè nou tanmen operasyon e m tande nou kòmande elikoptè. E bon, si se ta vre nou ta kòmande 5 elikoptè, se yon bon inisyativ pou lame Dayiti, pou lapolis la. Paske nou sipoze gen resous pa nou estab. E pa chak gon ti pwoblèm nan peyi Dayiti fòk son fòs etranje ki pou vin ede nou. Paske jodi a gade pou nou wè. Menm lè fòs Kenya a li vini se vre. Men yo vini san materyèl. Yo vin ede nou batay. Materyèl pou nou jwenn pou nou fè operasyon menm se nou ki te sipoze gen materyèl. Bon. Leta ki te pase avan yo, yo pa t janm te wè sa devan yo. Paske fò nou klè avèk ou. Se sou Jovenel, sou prezidan Jovenel ke lame a vin moute, se Jovenel ki t ap fè efò pou yon seri de bagay. Men alaverite, bon, tout moun konnen kijan bagay yo te ye sou Jovenel, sa vin koz gon seri de bagay ki te nan difikilte pou yo te fèt. Mwen toujou konn pale de cha a chenn. Pou ki rezon m toujou konn pale avèk, m konn toujou pale de cha ki gen chenn anba yo? Se paske cha a chenn nan li menm, li te mèt tonbe nan nenpòt tou, l ap soti san pwoblèm. Gon seri de cha a chenn m konn ap gade isit, yo kouri ata sou lamè. Sa vle di, gen 3 cha a chenn pou fè operasyon, y ap ka itilize l ni sou tè, ni sou lamè a. Paske sou lamè a, n ap bezwen bon chaloup blende pou nou ta fè l, men si nou gen 3 bon cha a chenn, nan sa k ka ni kouri sou tè, paske m pa konn si tout kapab kouri ni sou tè, ni sou lanmè, paske m konn toujou wè isit, gon seri de cha a chenn, wè mesye lame yo sèlman lage l li antre nan mitan lamè a avè l, y ap kouri l san pwoblèm. Sa vle di, jan bagay la ye la, bandi yo, non sèlman yo kontwole vwa terès, yo kontwole ni vwa maritim nan. Sa vle di nou ta sipoze gen yon seri de ekipman espesyalman ki pou korespondan avè yo, ki pou reponn yo. Ou genyen 3 bon cha a chenn. Nan cha ki kouri ni sou tè ni sou lamè yo. Lè w kòmanse kouri dèyè nèg sa yo, menm lè yo te antre nan lamè, menm lè yo te kote yo fè a, y ap toujou gen pwoblèm. Dan se sans, m panse, m tande, depi m tande premye minis la pale, m tande kisa l di, e m panse yon bagay nan lespri m. M di genlè premye minis la vini pou l bon vrèman vre. Bon, si w vin pou bon, mwen sa m te kapab di w, depi w bay pèp la sèvis, si w pa ta gentan fè eleksyon 2025, ou te mèt fè eleksyon 2026. Enpòtan, se ba nou vrè sèvis nou bezwen an. Enpòtan, se ba nou sekirite epi travay, non sèlman tou fò w travay yon bon diplomasi pou nou tou. Paske nan diplomasi a, yon seri de peyi gen anpil pwoblèm. Videyo a ap long, men sa pa fè anyen paske fòk mwen te pale kanmenm. E finalman, premye minis la te di, l ap rekipere tout teritwa pèdi yo, e zòn an zòn, katye an katye, kay an kay. Jodi a sa poko fèt. Men, lavil pa t bati yon sèl jou. Lè w ap fè yon mach eskalye, se premye mach la ou mete. Ou pa, ou met premye mach la epi pou w moute. Dan se sans, premye minis, se vre, paske nou te apasyan. Nou konn di de bagay de ou nou pa ta sipoze di. Men jodi a, si w kòmanse fè nou respire byen, e menm lè nou peye w pou sa vrèman vre, men nou kapab di w mèsi. E jou mwen menm m ta wè, m wè peyi sa delivre, m tande pèp la sispann soufri vye zak malonnèt anba men malfra yo, m ap kontan anpil. kontan, e jistan m ap kontan, m ap kontan twòp. M mande pou Bondye beni polis yo, pou Bondye pwoteje polisye ki angaje yo nan batay sa. Se byen ke premye minis la deside pou l ranfòse lame a, pou l bay, pou l achte materyèl pou lapolis la, pou l ranfòse, se sa yon peyi bezwen. Paske fòk gen moun ki pou defann souverènte peyi a, paske peyi a p ap ka rete tankou yon savann ke tout moun annik antre w fè sa w vle. An menm tan premye minis, gon lòt bagay m ap di w. Fò nou ta redefini dosye BSAP la. Paske BSAP la se yon kòk, se yon bon kò li ye. Mesye BSAP yo travay alaverite. Paske lè bandi yo te anvayi Mibalè, BSAP yo te angaje yo tou. Sou kanal la, BSAP yo te angaje yo tou. Fò nou di tout sa k bon de BSAP yo. Menm lè w mèt tande, w mèt tande plis bagay mal pale de polisye yo ke BSAP, ke mesye BSAP yo. Dan se sans, se yon sèl bagay sèlman. BSAP la merite pou mete plis prensip nan mitan yo paske nan moman sa a ta sanse kwè yo anvi goumen antre yo menm ankò. Dan se sans fò nou mete plis prensip sou, mete plis kontwòl sou BSAP la. Mesye BSAP yo bay bon sèvis. Men, BSAP la merite pou fon redefini, mete plis prensip, mete plis prensip, plis restriksyon, e kijan BSAP la sipoze fonksyone, paske BSAP la yon ti jan vag pou le moman. Men mwen menm, se pa yon pwoblèm m gen avèk mesye BSAP yo. Paske laverite, mesye BSAP yo bay yon bon egzanp sou kanal la. Tout lè bandi vle anvayi Plato Santral, yo toujou prè pou ba nou kout men. Konsa tou, jodi a menm lè n ap pale, nou pa ka kite BSAP yo dèyè. Dan se sans, mwen te tande tout sa w te di premye minis la. M tande tout sa w di yo, e m swete bwavo. Kontinye la. Sèlman, pa jere nou avèk pawòl, jere nou avèk aksyon. Nou konnen aksyon yo, yo p ap ka fèt yon jou, yon jou, ni a segond, ni nan yon jounen, ni yon segond, ni nan yon minit, paske se pa Bondye w ye, se pa mirak ou vin fè. Men m rete kwè, w ap ba nou yon bon rezilta, e menm lè ou pa ta nan pouvwa sa ankò, ou pa ta sou pouvwa ankò, n ap sonje w. N ap sonje move moman sa a ke Ayiti te pase. Tout dyaspora sibi l, gen dyaspora ki ta renmen rantre lakay yo, yo pa gen menm chans pou yo kapab antre. Dan se sans, nou swete, nou swete chèf polis la itilize estrateji w, bon jan estrateji, veye polisye move grenn yo tou, ki nan mitan bann nan, paske nou konnen yon sèl grenn zaboka pouri ka gaspiye mezi lòt bon zaboka yo. Dan se sans, veye anwo veye anba, polisye yo, veye kote n ap met pye nou. Toujou pwoteje tèt nou, fè defans tèt nou, e m rete kwè Bondye ap pwoteje nou, nou angaje nou nan batay la, paske m rete kwè menm jan w wè lagè Amagedon, Bondye te pwoteje, Bondye te defann moun ki jis yo. Bondye ap defann nou paske se fòs lòd nou ye, se lòd n al mete nan dezòd kote yon pakèt malfwa ap maltrete popilasyon an. Mezanmi, m ale. Videyo a long. M rete kwè n ap kwaze demen si Dye vle, si Letènèl kontan. Bon travay Premye Minis. Tout pwojè ou met sou pye yo se sa l ye nèt. Prim de risk, prim de risk pou polisye yo. Fanmi polisye yo nou plis tou. Lè polisye, yon polisye mouri, fanmi l sipoze jwenn akonpayman. Polisye a pa sipoze soti nan operasyon epi lè l rive pou l ap panse kisa l pral manje lakay li. Lè l sot nan operasyon an, Premye Minis, chèf polis la, nou sipoze mouye men polisye a lè l pral lakay li. Si lide l di l bwè yon ji pou l jwenn ji a pou l bwè, si sa lèt nenpòt jan, li jwenn li pou l bwè. Paske nèg la sot kouri dèyè vakabon yo, dèyè malfra yo, li pa gen dwa lè l rive lakay li pou l ap panse kisa l pral manje, kisa k gen lakay li l pral pase bouch li. Ò fòk e fòk fòk l al bese yon ti sachè devan yon vwazinaj li pou li vann yon ti gode bagay pou l manje. Demen si Dye pou l dòmi, demen si Dye pou l al nan operasyon ankò. Jere tout sitiyasyon sa yo. E bon polisye yo, mwen kwè nan nou. Bon travay. M ale.